pase devan l, ou met ti tanga, ti tchoula pou sedwi nèg la, oh oh, ak ti bwa w ap vini. Imajine w m se yon jèn fanm, ou ka wè sa. M bezwen yon ti, ou konprann. Sa k, men non, non, ou te pale avè m ou di m ou pase a tanga devan, sa pa fè w anyen, sa k pase? Non, li pa plimen m. Bon, ou pa janm di l anyen, ou pa rele pou di sa? Oh oh, bon e gason li ye, mwen k pou ki fè di l sa, li pa wè kòman m pase devan l? Non, m panse ke e granmoun li kòmanse granmoun, sa vle di gen de bagay se ou pou rele l pou pale ansanm avè l. M panse ke si w gen yon pwoblèm ansanm ak papa m, e papa m pa ka jere w nan kay la, rele l, di l konsa ke a, men sa pou fè, men sa pou fè pou ou, pou w ka alèz. Ok? Se konsa w wè l? Non, men konsa m wè l paske m panse ke papa m se mari w, ou konprann? Sa vle di ke ou menm ou se fanm papa m. Stop! Imajine w, ou menm yon jèn gason, pou mennaj ou ap pase devan w an tanga, ou pa p anvi ba l yon tap? Ou pa p anvi slape l? Non, m diferan de papa m. Ok, pou m rive avè w brèf de sa ke m anvi di w la, ou konnen ke mwen renmen w, but. Poukisa? Mwen renmen w. Ou renmen m? Wi. Ou fou, pa vre? Ou fou la? Pa vre? Ou fou? Non, non. Bon, ou konnen papa m se mari w kounya ou vin di m ou renmen m. Se yon pwoblèm? Se sa ou pa t ka di m lakay la? Se yon pwoblèm? Èske se yon pwoblèm? Se pou sa w vin la? Wi, se pou sa. A, sa pa bon pou mwen. Sa fè l pa bon? Li pa bon pou mwen paske papa m se li ki fè tout bagay pou mwen. Ou pa ka di m ou avèk papa m lè fini. Oh, sa w ap di la? Wilson, fò w konprann. M anvi pran ti tap, m anvi pran back shot. A, men rele papa m, rele papa m, di papa m ba w back shot, ba w tap. Sa k fè w pa ka ban mwen l? Paske m pa nan mezi m pa ba w tap, paske papa m se mari w. Poukisa w bezwen pale fò konsa nan lari? Non, ou nève m. Oh oh. M ap pale avè w, w ap ban m. Ah, ou nève m, ou nève m. Wè, sa w t ap di sèlman? Oh oh. Ah, m pa prete tande pale. Men koze. Li pral vire do l kite m la, mesye. Hey! Ebyen, si w wè sa, Wilson, m fik kare nan bouda w wi, bebe. Bebe, ou la lontan? Dat m la m wap met plezi manman, pase. Pa di ou wè tout sa m t ap fè. M wè tout sa w t ap fè. Manman anfòm. Map gad madanm mwen kap fè m viv byen. Ou pa santi m manke yon bagay aprè tout sa ke nou genyen nèt kòmsi la, jan ke Bondye beni nou, ou pa santi m manke yon bagay? M santi m grave. Ah, ou santi sa tou? Paske Bondye beni nou, se vre, li ba nou kay, li ba nou machin, li ban m yon bèl fanm, n ap viv byen, nou gen kòb. Men, timoun nan k pa la, cheri, se pi gwo pwoblèm mwen, m p ap ba w manti. Daprè ou bebe, ou panse sa se pa tout dezi m pou m ta ba w yon bebe? Men, se Bondye ki bay pitit. Bon, m konprann, m konprann, men mwen remake kòmsi la nou koupab tou, paske nou pa janm eseye chèche konnen vrè koz pwoblèm nan, si se mwen, si se ou. Tout sa, men, fòk nou pi aktif, paske nou marye lontan, bby. E kisa w deside aprè sa? Bon, sa m deside, m panse nan semèn nan, pou ta kreye yon ti tan nan travay ou a, mande yon jou, m pa konnen, epi pou nou ka al kay doktè pou n al konn sa k pase. Enben, oke bebe, tout sa w vle m prè pou. Ou dakò? Wi. Enben, se sa, paske jan m di w la, n ap viv ere, otomatikman ke n gen timoun nan, kòm rèv nou reyalize, e sèl li n manke. Sa s on pwomès. Bon. Yo! An men a misye gen la menn, misye pral kouri menm. Sa w genyen menn, sa w genyen? Ah monchè menn, m pa renmen w pou sa non menn. A vle di ou gentan rayi m la menn pou sa k te pase a menn. Sa w te fè a m pa t renmen l frè m, m pa t renmen l. Yo menn ok. E pa sèl ou k pa t renmen sa, menm Max pa t renmen l ok. M mande Bondye fè w te wè sa tou frè m. Non menn, ah sa pa t anyen tou non menn. On konsèy m vin mande w wi menn. Yo, m toujou, e pa mwen non paske m konnen w renmen kraze menn. On konsèy m ap mande w. M ta swete sa w te fè a, e pa li w vin redi la ankò. Non monchè. W ap tande byen menn. M ap tande w ras. Si toutfwa, on egzanp, si toutfwa ou ta konnen on nèg nan baz la, ou wè jan n ye nan baz la, pa vre? Wi. Sa vle di met menm rad bagay sa yo, sèl menm bwòs dan n pa itilize. Ok. Si toutfwa ou ta konnen on nèg nan baz la ap koze a madanm ou, di m ki reyaksyon w? Kòman pou on nèg nan baz la ap koze a madanm mwen? Wi mesye nou pa frè m vre mesye oh oh. Talè menn, on egzanp m pran ansanm avè w menn. Ou te pran egzanp sa avè m deja frè, m pa t dakò frè m. Yo pa pale de madanm mwen tande frè. Ah monchè menn, m pa renmen mize pou sa. Ah m pa ka mande w egzanp menn. Non baz, ou ka mande m yon egzanp men pa sou madanm mwen menn. Ki teyat w ap vin di m la menn? Talè, ban m di w. Bon, madanm ou pa lajan ameriken menn ou sansib pou li konsa? Oh, e madanm mwen li ye wi. W pa tande madanm mwen. Non lè w vini se yon egzanp m pran. Men èske m janm di w se nou nan baz la k ap koze a madanm ou? Egzanp sa pa pran l, pa pran l avè m baz. Pa pran l avè m, pa pran l avè m, pa pran l avè m frè. Talè, yon senp egzanp m pa ka pran, enben Nenpòt nèg ki te nan baz la ki te chita m t ap pran egzanp la ansanm avè l. Non monchè, non pa pran egzanp sa avè m. Ou ka di m tout lòt bagay men pa pale de madanm mwen menm, pa pale de madanm mwen. Ah monchè, m wè la, ok. Sa vle di de kleren, de laponyèt, e de sa m pale sèlman paske w konnen se nan sa m viv la e de sa m pale sèlman. Tout bagay nèt ou ka pale men sof madanm mwen. Non e mwen t pa gen madanm e mwen t fè sa monchè. M te sipoze gon fanm tou m ap karese, ou konprann, on fanm m ap karese nan baz la pou nou tout ap konnen. Sa e bagay ki gade w frè m. Pran egzanp nou tout pè m. Sa e bagay ki gade w menm. Non nou tout pè m. Yo, an jèt konsa mal pa menn. Yo, ou konnen kolòn mwen, nou pa ka fache nou vre non menn. Yo, ou wè madanm mwen menn? Madanm mwen yon bèl fanm li ye menn. Pa gon nèg k ap wè madanm mwen pou pa pale avè l menn. Vwala mwen, ou wè mwen menm jiska mentnan, ou konn sa k fè kòmsi m pa pran bèl fanm menm jan ansanm avè w, pou m pa fè jalouzi. Pou kòmsi, ou konn wè limena wè eta de fo zong nan bagay sa yo, yo rantre lè y ap rantre a nan lanmou, yo rantre yon lòt jan. Depi yon nèg ede madanm ou ap pale baz, ou touye mi frè. Ah mwen m konn sa papa, ou wè banm kite w la tande, ou wè egzanp la m te bezwen nan men w sèlman depi w di m sak pase. Men pa cho non bro. Yo, n ap pale ande frè. Ye ye frè m. Vin pale de bagay madanm mwen ankò la men, m anraje. Ya, men, ou dakò a sa m di la? Ou dakò pou pran jou a nan travay ou a epi pou nan kay nou la? Wi cheri, tout sa. Ah, ben, se sa m renmen avè w la, ou pa janm fè m soufri non. Pa 101 non. Ki pou jou a menm lè w te met ti rad sa? Ou wè pou l ye a? Enben, ann al tou eseye mete l la. Pa prese. Cheri, sa e nan jan konsa? Rele sa cho, m pa nèg mwen. A sa e cho sa. Oh, ki malandren sa? Oh, apa e ou. Ah, papa, m vit. Ou pa m pap dòmi ou menm. Non, oh, ben. Ou wont se van konsa, ben, pa dòmi pou dòmi. Ah, m bezwen w. Ah, ben, men mwen te tan pale non. Kounye a mwen pandan m chita nan lakou lakay la. M t ap fè de twa lekti. Ah. Madanm ou pase kote m, l ap esplike m yon bagay, mwen menm m pa ka fin konprann. Kisa l ap esplike w la? Bon, l ap esplike m papa ke ou pa gen bann, ou pa ka fè anyen, ou pa ka bay anyen sou kabann. Ah! Levan sent solèy mwen menm. Madanm an m pa ka sipoze ap vin esplike w yon bagay konsa mwen menm. E pa timoun ou ye. Kisa, kisa l di la papa ki deranje? Sa ki deranje a mwen menm, kòman fè l vin di w m pa gen bann? Bagay sa se mwen menm ake l ki pou konnen l. Non, se pa anyen papa, se jis li vin di m konsa ke ou pa ka bay anyen sou kabann, li vin pale m sa kounya mwen menm m vin kote w, m vin di w sa, se pa anyen. Mwen menm se timoun ou ye mwen menm, mwen m ap redi w sa ankò mwen menm, bagay sa pa sipoze gade w. Li pa dwe di w bagay sa. Mwen, m pral pou l anndan devan sent solèy mwen menm m ap montre w m ap kase djòl la paske ba mwen woy tansyon m gentan moute mwen menm. Sa w genyen ou gentan pale anpil konsa? Fò m pale anpil paske timoun yo e l ap gate w l ap ouvè lespri w ban mwen. Ah papa, li vin kote m li di w pa gen bann. Fò m met bann sou ou tou papa, fò m met bann sou ou. Genlè w dakò bagay sa? Men, oh. Ou dakò l? Si w pa t dakò l, ou pa t ap pèsiste ake l konsa. Pran le swen byen. Si se ti pitit fi a la, èske li t ap di sa? Men papa, se. Oubyen se lespri w l bezwen gate m di w? E sa m di w? Konprann mwen Luckson. Bon, e pa fin ou menm nèt non, m pral pou l anndan mwen menm. M ap. kase djòl li devan Sent Solèy. M ap montre w. Kòman bèl moun bèl mesye. Kote sa la yo di granmoun nan gentan pwoblèm. Ou pa gen bann. Chache bann pou mete oh vye granmoun menn. Sa pase Mike, si mwen poze w paranoid konsa menn. Ou pale twòp monchè, an palan moun, ti sa w tap di m nan frè? Wè sè madan Patou an menn. Pa gen. Mwen nik kwè li premye jou m kwaze sè madan Patou an m tonbe pou li baz. M tonbe damou sè madan Patou mwen. Wood. Anraje monchè. Sè madan Patou an menn. Anraje w rele sa menn. M renmen w moun e anraje sa ye menn. Madan patwon an ka fè tout bagay pou ou, mwen di de A a Z, kounye a se nan sè madan patwon an ou wè m ye. Sa w jwenn ou di la menm? Sa w tande, sa w jwenn ou di la? Patwon e peye l peye m pou travay m ap ba li a wi. Men m pa vin pèdi djòb mwen pou ou non menm. M prefere di patwon sa. Gade m wè lajan do a wè. M prefere di patwon sa tande frè. Bonswa Mika. Kòman w fè konn non m? M tande pale de w. An pasan, m se Maylo. Oh, talè, pou jan w parèt sou mwen Bonswa Mika, e kòmsi e kondisip mwen w te ye nou te chita sou menm ban an. Nou pa kondisip cheri, men m tande pale de ou. Mwen menm wi. Wi, m tande pale de ou. Kisa w tande de mwen? Ok, an pasan, ou se zanmi Biyou, pa vre? Of course. Bon zanmi l? Wi. Ok, ban m di w bagay byen. Ou, si tout fwa ou ta gon pitit ou, tande byen wi, se ou menm ankò k ap montre l fi a gason, kòman ou t ap santi w? Oh, te m di w, pitit pa m, pou m ta montre l bagay fi a gason, sa jamè. Menm si m ta mouri, zonbi m p ap fè yon bagay konsa. Ok. Pitit mwen m ap fè edikasyon seksyèl li, se lè li nan laj pou sa, ok. M p ap janm ale pandan li nan ti laj pibète pou m al fè edikasyon seksyèl li. M p ap fè sa, cheri. Ok, ban m di w. Pou m montre w kote m vle rive. Kòman zanmi w lan santi l pou zanmi m Ani anndan kay la pou l ap fè seri de bagay avèk mari l anndan pandan Ani tou la antanke yon timoun? Ani te di w sa? Wi, Ani se zanmi m. Li esplike m tout bagay, men m se zanmi l, m pa tèlman renmen jan de bagay sa yo. Pou se Miyou bon zanmi w k ap fè seri de bagay anndan kay la avèk mari l. Bon, m pa ka konprann. M ap fè mesaj la pase pou ou paske mwen se Mika, Miyou se Miyou. Nou pa gen menm kòman yo di l la. Men m tande se bon zanmi w li ye. Li ka bon zanmi m, men nou pa gen menm tanperaman. M panse ou ka pote yon konsèy pou li wi. Wi, m ap fè sa. M pa t konn sa. Kounye a m konn sa. M pral fè sa kounye a. Ok, dakò. Babay. Sa sèlman w t ap di? Wi. Ebyen ok. Dakò madam. Dakò. Bon. Pa janm p ap foure bouch yo nan sa k pa regade yo. Sa m te bezwen konnen moun nan ap mache fè bagay a mari l. Poukisa Nixon banm tout apèl sa yo? M pa di Nixon konsa toutotan l pa mennen m lakay li pou l pa rele m nan telefòn? Kòman ou ka konprann ou renmen avèk yon moun, ou pa konn kote l rete, ou pa konn fanmi l, ou pa konn anyen de li, si kounye a la li ansent mwen, epi tou li sove li ale, kòman m ap fè al lakay li? Ap plede rele m nan telefòn. Lè w prè pou mennen m lakay ou, m a pran apèl ou. Si w wè sa l pa yon bon moun. Depi w wè moun nan pa vle mennen w lakay li, gen de bagay li pa vle fè, sèke li nan yon bagay ki louch. Kòm mwen wè l t ap rele m, ban m eseye rele l pou m wè. Ou vin kote m ye nan telefòn ou ye menm, sak pase? Ah madanm mwen k ekri m la ou konnen m di yon bagay enpòtan. Ah piti jènjan mesye. Ah sak pase menm? Ki madanm serye sa? Yon ti fanm deyò a se madanm mwen. M gen bagay pou m di w. Sak pase? An palan de madanm patnè m gon bagay pou m di w. Sa gon yon nouvo fanm ou gen? Ah m poko gen l non men m pral gen l. Men di m non pale m monchè. Sa w konnen k pase patnè m? Se madanm patwon an. Se madanm patwon an. Li fenk vin nan kay la, li gentan gen 2 semèn. Depi lè m ap pran valiz li baz. Ah m pa baw manti men pou jan fanm nan ap mache m tonbe baz. Se madan patwon an wi. Pa bon m diw se madan patwon m tonbe pou li menm. Ou rive lwen wi baz. Ah pa lwen an palan de lwen fèm vin kote w la frèm Gon gwo pwoblèm. Sa k pase? Esplike m. Se fo mwen ye, depi w gon bagay esplike m wi min. On konsèy m vin dèyè nan men w min. Ou konnen m tonbe sou sè madan patwon an, m bezwen yon fason pou m rive mal abòde fanm nan min. E m renmen fanm nan baz. E w vle gen fanm nan? Ah! M renmen sa, ou pa sou men w menm. M renmen sa patnè. Alo bonsoir Silvouplè m ka pale a Luckson? Carly Madam silvouplè m ka pale a Luckson? Oh madam Ou pa rekonèt mwen? Men madam ou te ka pi saj. Si yon moun rele w, ou pa oblije gentan ap joure moun nan konsa non. Ben ok mèsi madam. Mèsi madam. Mèsi. Mèsi. Bon an E tout sa Luckson t ap maniganse ki fè l pa t vle mennen m lakay li? Konsèy mwen baz, konsèy mwen se ke m renmen sè madan patwon an menn. M renmen l. Renmen sè madan patwon an. Men sa w ap fè menn? Rive sou li an granmoun menn. Ah. Sa m di w la menn. Bro, m poko wè ki fason m ka rive sou li menn. Tande, met granmoun sou baz, antre rive sou fanm nan menn. Jis, talè, ti sè l oubyen gran sè l li ye? Ti sè madan patwon menn. Ti sè madan patwon an menn, sa w ap fè menn? Rive sou fanm nan frè m, di manzè ke w renmen l menn. Gon pwoblèm baz. Sa k pase? M pè wonte, m pè malonèt menn. Baz, lanmou pa gen baryè non zanmi. Lanmou pa gen baryè baz. Sa w koute malonèt w ap pran nan men fanm nan. Ou pap janm gen fanm nan peyi sa non frè. Ou wè mwen menm, ou wè fanm m genyen an baz. M tèlman pran malonèt nan men fanm sa, ni mwen te m sangwen. Sangwen l trete m baz. Tèlman pran malonèt nan men fanm sa baz. Bro, kòm ou pa konn fanm nan e di m ap di w menn. Fanm nan gon jan l bèl, fanm nan gon dach menn bro. E di m ap di w patnè m. Benson, e di m ap di w frè m. Men, si m al pran malonèt e si konsyans ou papa. Baz, ou mèt kwè m mèt ale. Ale ou pap regrèt tou baz. Paske fanm nan baz depi w renmen l, ou sipoze rive sou li zanmi. Ou konn sa m di w la menn. Antouka Benson papa, e frè m ou ye, yon sè m ou ye. Depi w pale avè m, fò m ka tande w menn. Antouka Benson. M sou kont ou. Baz, pa pè malonèt baz, pa pè malonèt. Tele kran menn. Jere sa, jere sa. Sa m di w la menn. Bon ok Benson, m ale baz. Ok baz. N ap ale menn. Ye. Mesye, mesye madan patwon mesye. M pral fo manz anndan mwen menm, m pral fol pask Luckson son timoun Luckson ye, kòman fèl relel lap eksplikel bagay sa yo. Mwen menm bezwen konnen si se tifi l la eskel tap dil tout bagay sa. Antou mwen map kase danl anndan, map kase danl mwen menm. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Oh! Sa m wè la?